Nan lavi gen yon bann chemen. Lè w pran yon zoranj ki pouri, ou mete l nan yon panyen zoranj, li pouri tout lòt zoranj yo. Enben se kowona. Sa se kachne an. Nou fè kachne, w asire ke li byen nan nen w, ou mete li. Sa se pou moun ki gen kòb. Moun ki gen kòb kapab achte yo, ou mete yo. Men si w pa gen kachne an, ou se yon malerèz ki pa ka achte, oubyen depatman sante bò lakay ou poko ba ou kachne, yo poko distribye yo, sa w ka fè, pran yon mouchwa. Sa a se yon saz mouchwa. Nou konn gen ti mouchwa sa yo nan tèt nou, pa vre? Nou pran mouchwa a, nou pliye l. Nou pran premye lèz mouchwa a. Nou pliye l konsa pou l vin fè yon dezyèm pwotèj. Epi nou pran mouchwa a, nou mete mouchwa a konsa. E nou mare l pa dèyè tèt nou. Poukisa nou met mouchwa? Lè n ap pale, menm si gen moun ki gen bouch dlo, ki gen anpil saliv, donk lè moun nan ap pale, li di, oh, entèl, lè misye ap pale, yon moun gen postiyon konsa, fò w rete lwen l. Bon bagay! Ret lwen. Paske tout moun gen postiyon, gen moun ou wè postiyon yo paske yo gen glann salivè yo ki bay plis saliv. Donk lè moun nan ap pale, krache ap sot nan bouch li pou l sot sou ou. Moun ki gen pwoblèm glann salivè, moun ki konnen yo nan fanmi an, premye bagay yo fè, yon ti jan rete aleka lè moun sa ap pale pou pa voye krache sou yo. Enben, se rezon sa a kach nen an enpòtan. Paske lè w mete l, menm pou ou menm, lè w ap pale a yon moun, krache k sot nan bouch ou an pa vole sou moun nan. Menm jan pou moun nan k ap pale avè w lan, ki met kach nen an li menm nan figi pa l, krache ki sot nan bouch li an pa vin jwenn ou. Donk, nou menm se pou n pran prekosyon, moun ki pa gen ti mouchwa piti se gwo mouchwa a yo genyen. Gwo mouchwa a, toujou fè menm ide an, pliye tèt mouchwa a, ou pliye tèt mouchwa a, donk mouchwa a vin pi piti, ou pliye li, s'il le faut ou pliye l menm an 3, pou fè l rive yon distans bouch ou, nen w a manton w. Donk, ou mete l konsa. Epi ou mare l pa dèyè. Sa a, se mwayen sa yo pou nou pwoteje tèt nou si nou gen kowonaviris lan oubyen si nou gen yon moun andan lakay nou ki gen kowonaviris lan. Si n te konnen, si.